Son kle de ak Libération, maten an ap pwofite okazyon sa a pou salye laprès pale, ekri, televize ak tout medya an liy yo. Jodi a, nou pran baton pelerinaj nou, nou vin devan laprès pou nou kontinye denonse zak kòripsyon, brigandaj, gabji k ap fèt anndan EDH. Sa genyen plis pase 3 zan depi n ap denonse Jean Hérold Morose pou movèz administrasyon n yo. Nou pote plent nan ULCC. Nou pote plent nan UCREF. Nou pote plent nan Kou Siperyè dè Kont. Kòm rekonpans, Ti Mari jiskaprezan, kote n ap pale avèk laprès la, avèk popilasyon ayisyèn nan, Ti Mari pa moute, Ti Mari pa desann, Jean Hérold Morose, li konfòtab nan pòs li. Kòm rekonpans, Jean Hérold Morose, Jean Hérold Morose, li transfere tout anplwaye ki t ap goumen, ki t ap denonse l yo. Li revoke anplwaye nan kad, nan tèt sendika a. Gen nan yo li voye Jeremi. Gen nan yo li voye Senmak. Gen nan yo li voye Tigwav. Gen nan yo li voye Fò Libète. Paske mesye sa yo, yo fè pati sendika a e yo t ap denonse Jean Hérold Morose pou administrasyon n nan. Plent pòte nan Kou Siperyè dè Kont. Demach fèt. Anyen pa janm fèt, y ap gade Jean Hérold Morose e Jean Hérold Morose kontinye ap fè dezòd. Kote m ap pale avè w la la, maten an la a, genyen yon dirijan anndan sendika a, li resevwa lèt li, Jean Hérold Morose revoke l paske li te nan konferans de près dènyèman avèk nou. Jean Hérold, men lèt la, Jean Hérold Morose revoke l paske l ap milite, li anndan sendika a. Genyen yon gwo, yon enjenyè de kad ki anndan konpayi a, ki se enjenyè Jean Axel Méance. Yon aprèmidi, Morose rele l nan biwo l, Morose mande l kòman l wè administrasyon an. Li reponn, li di, jantiman li reponn, li di, Direktè, mwen nan konpayi a depi 1989, se premyè fwa mwen wè yon administrasyon ki gen anpil pwen a korije. Jean Hérold Morose fè move san, li fache, li vekse, demen maten enjenyè a vin travay, li ba l lèt, li voye l ale nan retrèt antisipe. Nou di, enjistis sa yo lè pou fini anndan peyi a. N ap ankò reyitere tout fòs nou, tout vwa nou pou n di ULCC, tanpri, travay sou dosye EDH la pou mete fren anba zak gwo ponyèt sa yo k ap fèt anndan konpayi a, paske nou pa kapab sipòte ankò. Nou pa kapab sipòte ankò, vant nou ap fè nou mal, nou pa ka pran kou ankò nan men dezòd sa yo k ap fèt anndan EDH. E Jean Hérold Morose, malgre w wè popilasyon an pa gen kouran, m ap ba w, misye di ke li fè le chwa estratejik pou li pwodui mwens. Depi lè l fin di sa a, Senmak pa gen kouran, Okap pa gen kouran, Jeremi pa gen kouran, Okay pa gen kouran, Petigwav pa gen kouran, Leyogàn pa gen kouran, Lagonav pa gen kouran. De ce fait, nou di sendika a di fòk le gouvènman an ki responsab peyi a di yon mo nan sa k ap pase anndan EDH la. Jean Hérold Morose, li pran 25 mil goud chak jou pou l manje. Li pran, li bay tèt li yon prim de risk 200 mil goud, yon bagay ki andeyò de tout nòm administrativ. Antretan, ti anplwaye k ap moute poto, pa gen echèl, pa gen senti, k ap travay nan wot tansyon, yo pa gen yon goud lesko kòm prim de risk. Fòk abi sa yo, enjistis sa yo fini anndan antrepriz la. N ap mande, yon lòt fwa ankò, pèp ayisyen, leve kanpe! Leve kanpe kont Mesye Jean Hérold Morose k ap dilapide tout fouti tout ti rezèv konpayi a genyen ki se sèl patrimwàn nou rete anndan peyi a. Dènyèman, lè Jean Hérold Morose ap antre nan konpayi a, li jwenn yon 4 milyon dola ameriken ki te genyen nan fon mikwo rezo pou vil de pwovens yo. Jean Hérold Morose antre nan menm mwa l antre mwa desanm nan, disi janvye pa gen yon goud ankò nan kòb sa a, kòb la fini. Si nou vle fè peyi, si nou vle fè peyi, èske nan emisfè a nou ka asepte yon bagay konsa? Lè ansyèn administrasyon ki te la a, li kite 300 mil poto nan konpayi a. Jean Hérold Morose vini, li vann tout poto yo, yon poto pa plante okenn kote. Abi sa yo, dezòd sa yo, krim sa yo, sendika a di fòk sa fini. Nou aprann ke Jean Hérold Morose envesti gwo lajan nan men òm politik, l ap fè machandaj pou li rete nan tèt konpayi a. Nou di malè avèti pa touye kokobe. Pa gen anyen de pozitif nou kapab regle a Jean Hérold Morose. Pa gen anyen de pozitif Jean Hérold Morose kapab fè de bon pou konpayi a. E depi l antre a, li pa achte yon boulon, li pa achte yon poto, li pa achte yon pye kab. Li pa achte yon fèy kaye pou konpayi a. N ap sonje, an 2016, Jean Hérold Morose te direktè jeneral Konte Santral Vare. Disparèt. Konte Santral Vare. Disparèt. Konte Santral Vare. Disparèt. Èske nou ka kontinye a Jean Hérold Morose ankò? Jamè. Èske nou ka kontinye a Jean Hérold Morose ankò? Jamè. ULCC pran nòt. Nou konnen ke, nou konnen ULCC, anpil moun ap di Jean Hérold Morose se monkonpè mesye Hans. Nan zafè peyi, pa gen zanmi, pa gen monkonpè, pa gen makomè. Fòk rapò ULCC a sòti sou EDH. Sendika a, ankò yon fwa, mande fòk rapò ULCC a sòti sou EDH. ULCC, ULCC, silvouplè, nou depi 2022, n ap mache lakay ou, n ap pou kesyon EDH la. Jiskaprezan, okenn rapò poko fèt. E nou konstate lòt kote yo, avèk ki rapidite rapò yo ap sòti. Nou mande rapò EDH la fò li sòti. Theriel Thelus, kote w ye a nou konnen w ap tande nou. Theriel Thelus, nou konnen w ap tande nou. Tanpri silvouplè, bay EDH yon kout men nan dosye sa. Theriel Thelus, se ou menm nou genyen. Malgre tout kesyon patizan, zanmitaj ki genyen, pale pou nou Theriel Thelus. Pale pou nou sou dosye EDH la. Ou pa janm di anyen. Theriel Thelus, pale pou nou, EDH ap disparèt. Mèsi bokou. Ankò yon fwa nou salye laprès pale, ekri, televize e an liy. Nan menm lanse a, n ap mande a otorite yo, n ap mande a otorite yo pou yo fè devwa yo. E koripsyon se sous ensekirite. Direktè lapolis la malgre efò w ap fè ou p ap ka ateri si pa gen kouran. Lè ou ap kwape bandi an, li kouri, l ap antre nan fènwa al tann moun nan fènwa. Jean Hérold Morose ankò nou di reprezante on sous densekirite paske tout moun konnen elektrisite se on bezwen primè. Lè on direktè jeneral kanpe, li di fè chwa estratejik pou l pwodui mwens kouran, chwa pwodui mwens vle di antre mwens. Pwodui mwens ditou vle di tou pa bay kouran. E n a remake byen, gade byen sou tout wout yo, sitou sou wout nasyonal la, pa gon poto, pa gon lanp ki limen. Sa vle di ke misye bay espas pou ensekirite a taye banda. Dènyèman, minis finans dalò a di ke l bay 20 milyon dola pou achte gaz. Nan 20 milyon dola sa ki te ekivo, ki te gen pou 100 mil baril petwòl ki evalye a 4 milyon 200 mil galon dyezèl. On gout gaz, on boutèy gaz pa antre nan EDH. E depi lè sa, pandan 3 zan, pa gon vil de pwovens ki limen. Pa gon motè k limen anndan EDH. Gen 16 santral tèmik atravè vil de pwovens yo. Yonn nan yo pa janm mache depi 3 zan. Pòtoprens gen, pa gen okenn santral tèmik, santral Kafou Ozarè, santral Kafou 1 Ozarè, santral Kafou 2 Ozarè, santral Kafou 3 Ozarè. Sèlman santral Idwopeli, Hydroélectrique de Péligue, k ap bay 34 megawat. E tanpri souple, se lè gen dlo. Se lè gen dlo. Nan menm politik chwa estratejik lan, nèg yo vin avèk yon plan yo rele, yo di ke horizon 2022 2030, nan menm horizon 2022 2030 lan, n ap mande Leta ayisyen, prensipalman chèf gouvèneman, PM Garry Conille, pou nou mande plan horizon 2022 2030 lan. Jodi a nou an 2024, An 2023, kibò nou ye nan orizon 2022 a? An 2024 la, kibò nou ye nan plan orizon 2024 la? Paske tout santral nou gen yo, kit an pwovens, kit nan rejyon metwopolitèn nan, yo p ap mache. Ou pa ka gon plan orizon 2022, 2030, ou pa gon kote ou kòmanse e kibò ou vle rive. Jodi a nou an 2024. Ki renovasyon ki fèt nan santral nou yo? Ki sa k genyen nan pak, ki amelyorasyon ki genyen nan pak de pwodiksyon edh? Jodi a la nou genyen 63 megawat. ki sou rezo a. 63 megawat la ki ekivo a 40 milyon kilowat, kilowatè. Alò ke se 2 konpayi k ap bay 40 milyon kilowatè a pou 63 kilowat pa mwa wi. 40 milyon kilowatè pa mwa wi, alò ke dan le tan nou konn gen 100 milyon, 90 milyon. Depi Jean Hérold Morose vini avèk chwa estratejik lan, nou pa gen kouran. Sa vle di ti sa n ap gade nan o nivo Pòtoprens lan, se kèlke katye ki limen. Donk, n ap mande a otorite yo pou yo fon odit sou 4 milyon dola fon mikwo rezo ki pou voye vil de pwovens yo, pou yo mande Morose eksplikasyon sou 4 milyon an. E mande Morose tou eksplikasyon sou 20 milyon dola ke yo te bay, ke minis finans te bay pou achte 100 mil baril petwòl ki te ke pèmèt ke santral tèmik yo mache, e Morose kanpe santral tèmik yo depi janvye 2022. Nan menm 4 milyon dola sa a ki te disponib pou fon mikwo rezo yo, mande pou yo mande Jean Hérold Morose pou sou pwojè ki te fèt an desanm 2022 pou minis travo piblik la Rosemond Pradel atravè yon konpayi genyen Enizer ki te ganye apèl dòf la sou yon konpayi ki te rele Vasom ki te genyen pou te enstale lanp ki te gon bagay de 200 a 230 dola e konpayi Enizer a se a 250 dola e poutan se konpayi Enizer a ki se konpayi Rosemond Pradel ki gayen apèl dòf la. Tout moun wè vas koripsyon ki sa l ye. E sa k fè n ap mande pou popilasyon ayisyèn nan ke se sèl konpayi ki rete EDH. Menm si se pa travay EDH pa ka travay, se pa sèvis EDH pa ka bay, se chwa ke leta ap fè nan tèt EDH yo. De pa egzanp chwa nèg tankou Morose ki chwazi kowonp tout moun anndan enstitisyon an, ki chwazi mete EDH an lakraba. Nou mande otorite nan leta, PM Garry Conille ki di l ap goumen kont koripsyon, ki di se priyorite l, ki di ensekirite a tou k ap goumen kont ensekirite. Nou wè gen efò k ap fèt pou kwape ensekirite a. Men nou di Morose se sous ensekirite a atravè politik enèjetik l ap mennen anndan EDH. Nou pa ka jwenn solisyon avèk Jean Hérold Morose. Jean Hérold Morose se sous ensekirite a menm li ye. E si n al founi je gade, e se sa k fè nou mande a otorite a kesyone direktè ULCC a ki relasyon l gen avèk Jean Hérold Morose ki fè tout rapò soti ya sou SMCRS ki te gen 5 milyon de goud e pèsonaj anndan palman ke yo te arete pou 4 pou 4 pandan se tan on nèg gagote 4 milyon dola ameriken, yo pa kesyone l. 20 milyon dola ameriken pou achte gaz, gaz pa rantre anndan EDH, yo pa di l anyen. Pou 100 mil baril, yo pa di l anyen. Al poze Jean Hérold Morose kesyon sou yon konpayi ki rele West Indies ki te gen yon gaz pou yo te bay nan santral Senmak, yon gout gaz pa rantre, yo t ap fè presyon sou moun yo pou yo te ka bay fo pou yo te ka siyen bon de resepsyon alò ke pa t janm gen bon de livrezon. Nou mande otorite nan leta a, nou mande prezidan Edgar Leblanc ki se yon moun entèg, ke jodi a la nou pa gen anpil tan devan nou, nou pa gen anpil tan, nou dwe aji vit e aji byen. E gen de moun si toutotan yo la nan tèt enstitisyon yo, nou p ap ka dekole. E nou mande pou yo kesyone direktè ULCC a poukisa rapò EDH la pa janm ka sòti. Pandansetan nou bay tout dokiman, li plen dokiman e plen evidans nan men l. Lè n ap fouye zo nan kalalou, nou aprann ke Jean Hérold Moreau se monkonpè l, se li batize pitit li, yonn batize pitit lòt. E nou di, nan zafè peyi pa gen santiman, pa gen makomè, pa gen monkonpè. Tanpri souple rann peyi a yon sèvis. Yo pa mete w pou pwoteje zanmi w, yo mete w pou bay peyi a sèvis. Se sa k fè n ap mande popilasyon ouvè je nou, gade kote nou gad. E se sa k fè nou mande arestasyon Jean Hérold Morose pou l al reponn kesyon lajistis sou koripsyon ak grabji anndan EDH. Mèsi bokou.